Vin penyen tèt mwen ansanm avèk mwen. Alo la famille, m espere ke nou anfòm. Jodi a mwen pral penyen yon chou byen senp. Sa ke m itilize a se yon gel de lin, epi apre sa mwen idrate cheve m avèk yon spray ke mwen te fè. Epi apre sa mwen jis ranmase cheve m. M te gentan pase lwil tou sa, men m pa t montre l nan videyo a. Epi apre sa, mwen pran yon ti kal cheve, mwen pase sou elastik lan paske m pa t vle koulè a parèt. Epi apre sa, mwen tache li avèk yon epeng. Epi mwen ranmase rès cheve a. La guys, mwen prale fè de très devan. Nan kòmansman an, mwen fè yon ti kouri, ok? Epi apre sa, mwen trese rès cheve a. Guys, cheve yo kòmanse pouse ankò. Mwen tèlman kontan paske yo te vrèman rache ane pase. Donk, la chou a fini. Di m èske nou renmen l. M envite nou al sipòte m, guys, sou.